prezan ansanm avèk nou la maten an, notamman laprès an liy, pale, ekri, televize, paske jounen jodi a nou ka remake si se pa t laprès, popilasyon an te ka pi soufri toujou, se laprès ki pèmèt aske popilasyon an pale pou vwa l rive kote l dwe rive nan dènye lè sa yo. Sa fè kèk tan ke nou ka konstate ke pèp la li menm, li te fè silans sou laprès. Ebyen, silans sa a, sa k fè pèp la te rive fè li, se paske nou te rann nou kont ke nou t ap pale ak yon seri de otorite, ak yon seri de responsab ki te soud, ki te ensousyan, ki te iresponsab. Se sa k fè nou menm te pran poz, nou pa t pale nan laprès ankò, malgre nou te fè tout tan sa yo nou t ap batay nan Kafou, nou fè plis ke 9 mwa ap fè egzèsis nan Kawoufay. Anyen pa t janm fèt nan Kawoufay, jiskaske nèg a zam te vin mete moun Kafoufèy deyò. E m te toujou di l, Kafoufèy se baryè Pòtoprens li ye, depi yo pran Kafoufèy, se tout Pòtoprens la y ap pran. Malerezman, gen anpil moun ki pa t konprann sa nou te di, sa nou te di a lè sa a. Men lè n ap gade jounen jodi a, kouman yon seri de moun, kouman yon seri de nèg ak fanm ap defile pou yo pran pouvwa nan peyi Dayiti? Se sa k fè n ap poze tèt nou kesyon, èske moun sa yo konnen kisa k ap tann yo? Èske yo konnen responsabilite yo anvè popilasyon Kafoufèy la notamman? Ebyen, jounen jodi a, pèp Kafoufèy la klè sou sa. Sa k te pase nan vèy la, li p ap pase nan antèman an. Sa, nou klè sou li, pa gen deba sou sa. Vous n'êtes pas sans savoir que sa fè kèk semèn ke nou tande sa ap pale nan laprès. Gen anpil ka tibèkiloz ke nou jwenn nan abri yo, notamman isi a nan lise Marijàn. Men anpil moun, lè n ap pale de sa, yo endolan. Sa pa di yo anyen. Paske mank dedikasyon fè moun yo pa wè enpak, pa wè konsekans sa ka genyen sou lavi yo. Paske pou moun nan, depi pou danje la, efè a pa imedya, e kòmsi danje a li pa egziste. Dènyèman, lè n t ap tande, notamman youn nan radyo nan kapital la, ki se Radyo Karayib, nou tande yon responsab nan lopital la ki t ap pale, li fè konnen, sè dènye jou, ka yo plis, nou pa di ka yo plis resevwa, yo resevwa anpil ka de tibèkiloz, yo resevwa anpil ka de malnitrisyon nan lopital Lapè, sèl ti grenn lopital ke nou genyen an. Èske lopital Lapè espesyalize nan jesyon ka de tibèkiloz? Non. Èske lopital Lapè ka jere ka de malnitrisyon? Nou pa si ke yo gen kapasite pou sa. Sa k fè nou menm, n ap mande ankò yon fwa pou Leta pran sa trè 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 o serye nan abri yo. Paske jounen jodi a n ap pale de yon ka ki se yon maladi trè trè kontajyez ki se tibèkiloz. Lè n ap pale de sa, nou kapab di se pa yon kesyon de abri yo. Mentnan se yon kesyon Dayiti. Paske moun yo fè anpil deplasman, yon moun ki Pòtoprens, yon moun ki nan abri, pa gen anyen ki enpeche lalwa nan men. Pa gen anyen ki enpeche moun sa a ale Jeremi. E lè moun nan nan machin nan, li ap touse, l ap fwote a moun, elatriye. Donk, nou wè nan ki sa nou kapab tonbe pi devan, malgre nou nan sitiyasyon difisil jounen jodi a. Donk, si sa rive, bagay la li ap ankò pi grav pou nou toujou. Se sa k fè, n ap mande tout enstans ki konsène yo, notaman a Leta ayisyen, pou yo akonpanye moun yo. Akonpanye moun yo, paske youn nan koz tibèkiloz, se malnitrisyon. Depi moun yo mal manje, depi moun yo mal nouri, li pi fasil, moun yo trè vilnerab pa rapò a maladi sa a ki se tibèkiloz. Jounen jodi a la, nou kapab di nou nan peryòd fèt dè mè. Ok? Si nou nan peryòd fèt dè mè, nou konnen gen anpil manman ki dezespere, gen manman ki pèdi pitit, gen manman ki pèdi kay yo. Donk, nou ankouraje Leta, nou ankouraje tout dyaspora a, kèlkeswa moun nan, fè jefò, pran inisyativ pou fè omwen kè yon manman souri nan yon abri. Ou kapab deplase vin nan abri, ou kapab voye yon moun nan abri a. Ou pa konnen, pran kontak a moun ou konnen ki nan abri yo. Omwen, fè yon kè manman souri. Ou kapab fè kè 2 manman, kè 3 manman souri. Paske yo vrèman bezwen sa jounen jodi a. Kounye a, nou pa ka pa salye efò anpil pitit Kafoufèy fè pou Kafoufèy jounen jodi a vin plizoumwen aksesib. Paske dans un premier temps, moun pa t ka frekante Kafoufèy ditou. Sitou nan prensipal antre ki se Monseyè Giyou an. Malgre Anbwaz, li te plizoumwen, men Monseyè Giyou moun pa t ka frekante l. Men jounen jodi a, plizoumwen, moun kapab frekante l, moun kapab al gade kisa lakay yo ye. Se vre, Kafoufèy poko bon pou moun abite. Men moun yo, yo gen aksè pou yo kapab gade kisa lakay yo ye. Moun pa mouri menm jan ankò. Nou pa di moun pa mouri. Moun pa mouri menm jan ankò gras a jefò kèk pitit Kafoufèy fè pou kapab antame yon pwosesis de pè. Nou byen di, pou yo te kapab antame yon pwosesis de pè. Men èske se ankò prè pou moun yo tounen lakay li? Pou moun yo retounen lakay nou di non. Non, Kafoufèy poko prè pou moun yo retounen lakay yo, paske retounen lakay nou, reenstale nou nan Kafoufèy, se tout yon pwosesis ke li ye. Se sa k fè n ap tou pwofite bay Leta. Mete sou pye yon komisyon gouvènemantal pou jere dosye Kafoufèy la. Paske nou te di l deja, sa k te pase nan vèy la, li p ap pase nan antèman an. Se de tanzantan, popilasyon Kafoufèy la, y ap pale nan laprès, e gen lòt mouvman li pral fè si toutfwa yo kontinye pale, nou wè yo pa vire gade nou. Le Conseil présidentiel, nou klè sou sa, nou bezwen de dirijan, non pa pou ogmante le coût de la vie pou moun Kafoufèy, men pito pou ogmante le goût de la vie pou moun Kafoufèy. Mèsi anpil. Pou prezans yo maten an, yon lòt fwa ankò yo vin akonpanye moun Kafoufèy nan pote doleyans yo pou rive nan zòrèy ki e ta sipoze la pou tande vrèman e ki ap ka aji yo. E nou salye tou kèk òganizasyon defans dwa moun ki konn eseye pote menm doleyans sa yo ale, notamman òganizasyon de defans e de pwomosyon dè dwa de lòm, Jistis e Solidarite, ke mwen menm an swa mwen fè pati. E nou di yo mèsi paske yo eseye fè avè nou yon alyans pou kontinye denonse sitiyasyon ke moun Kafoufèy kontinye ap viv jounen jodi a. Nou di ke sa va bientôt faire un an depi ke moun Kafoufèy yo nan lari e ke sitiyasyon yo pa amelyore, byen lekontrè yo ap anpire chak jou pi plis e kote ke genyen lòt zòn tou ki nan anviwon yo ki vin kraze, kote ke moun sa yo yo vin mete avèk nou tou nan ansanm de abri ke nou ye yo, alò ke nou te ladan yo pou kont nou, se pa byen viv nou t ap byen viv, vwò ke kounye a vin gen plis moun, sitiyasyon an vin plis delika, sitiyasyon an vin plis grav, paske vin gen plis moun ki ap drive nan labou fatra, plis moun ki pa gen mwayen pou yo manje, plis moun ki pa ka jwenn ti tak dlo potab pou yo bwè, plis moun ki pa gen kote pou yo fè bezwen yo. E se pa okouran Leta pa okouran de sa, men li pito fèmen je l sou sa. Maten an, nou vin mande avèk minis edikasyon nasyonal lan, ki se Nesmy Manigat, èske dosye egzamen ofisyèl sa a ke nou tande li ap pale a, èske se pou yon kategori de timoun byen detèmine li fèt? Èske egzamen ofisyèl yo se sèlman pou timoun ke paran yo yo menm yo gen mwayen pou yo mete yo nan gwo lekòl, di lekòl kay mè, lekòl kay pè, ou alò kèk gran kolèj ki genyen nan kapital la? Èske se sèl timoun sa yo ki genyen dwa ak edikasyon? Èske timoun ki soti Kafoufèy yo pa gen dwa pou y al lekòl? Èske timoun ki soti nan divès zòn kote ke yo mete popilasyon yo deyò, èske timoun sa yo pa gen dwa ak lekòl tou? Èske timoun ki ap viv nan abri yo, yo menm tou yo pa gen pou y al lekòl? Èske egzamen nevyèm, egzamen bak 2 yo, yo pa pou timoun ki ap viv nan abri yo? Se sa nou vin mande Nesmy Manigat maten an. Èske lefè ke moun Kafoufèy, moun ki soti nan divès lòt zòn ki kraze, vin abite nan divès lekòl nasyonal ou alò lise ki la pou pwòp pitit nou, pwòp pitit malere malerèz ankò vin lekòl, èske sa pa di minis lan anyen? Èske koze edikasyon an santre sèlman pou timoun paran yo gen gran mwayen? Nou wè ke l ap pwone ke egzamen ta sipoze fèt o kou de jiyè, out, men nou nan fen me, apati de wikenn pwochen nou sipoze pran mwad jwen. Èske dènye mwa lekòl sa ki rete a, èske menm dènye grenn mwa sa, timoun k ap viv nan abri yo p ap gen chans konnen yon jou lekòl ladan l? Se sa nou vin mande minis edikasyon an, èske li te rezime edikasyon an Ayiti ak moun ki genyen lajan? Èske moun ki gen pitit yo ki ap viv nan abri yo, èske yo menm tou pitit pa yo pa gen dwa a ledikasyon? Se sa nou vin mande minis lan jounen jodi a. E nou vin mande Leta tou, èske jan nou menm, malgre nou nan enkyetid, nou nan dout, nou fon kout pye monte Kafoufèy pou nou al konstate dega ki fèt nan zòn nan? Èske li menm sa pa di l pou menm yon fwa li ta fon parèt pou l al gade kantite dega ki fèt nan zòn nan? Kote ke tout wout yo kraze, kote ke tout materyèl ki te la pou rann elektrisite, tout materyèl sa yo detwi, kote ke anpil kay boule, kote ke anpil kay kraze, tout kay yo piye, moun yo pa rete anyen anndan lakay yo, se sèlman 4 mi yo ke w ap gade, pou sila yo kay yo pa t gentan pran dife, èske Leta pa al gade pou l ta di kòman sa ye, kisa nou ap gen pou nou ta fè pou nou ta mete moun yo nan yon sitiyasyon pou yo ta ka tounen lakay yo? Byento 1 an, èske n ap fè 2 zan? Èske n ap fè 5 an? Èske nou la pou tout tan? Se sa n vin mande, paske nou about. Nou pa ka rete nan abri yo ankò. Abri yo pa t kote pou nou te rete. Sitiyasyon n ap viv lan pa bon, èske y ap kite nou ladan l, alò ke Leta dwe di yon mo ladan l? Èske taks sa yo ke nou toujou ap peye yo, èske taks sa yo, lajan sa yo, nan ki bi n ap bay Leta a menm? Nou bezwen Leta di nou taks sa yo ke l ap prelve sou popilasyon ayisyèn nan, nan ki bi li prelve yo? Èske se pa pou li rann nou sèvis an retou a menm lajan nou ankò? Paske nou peye taks, nou konsome chak jou, nou peye nan DGI, èske lajan sa yo, èske yo pa la pou yo tounen sou nou sou fòm de sèvis? Ki sèvis jiskaprezan nou ka di popilasyon ayisyèn nan li resevwa sou taks ke y ap prelve sou li yo? Jan kòlèg lan te di l toutalè, genyen ka de malnitrisyon, ka de tibèkiloz. Sèl grenn lopital ke nou te gen ki te espesyalize l nan domèn nan nan kapital lan, li te nan men nou nan Kafoufèy. Jodi a l pa egziste ankò. Pi gwo lopital ke nou te ka di ke nou te genyen nan kapital la, ki se lopital jeneral, di hôpital universitaire d'État d'Haïti, jodi a li pa egziste ankò. Sèl lopital Lapè ki toujou rete ap eseye kenbe, men èske li gen pèsonèl nesesè yo? Èske li gen medikaman adekwa pou ansanm de maladi sa yo? Èske li genyen ase de moun ki pou resevwa malad yo? Èske li gen ase de sal, ase de kabann, ase de materyèl pou ansanm de maladi sa yo? Chak jou moun ap pran bal. Moun yo fè tibèkiloz, yo fè malnitrisyon, moun yo fè fyèv malarya, moun yo chak jou ap fè aksidan machin. Èske sèl lapè ka pote konkou a tout ka sa yo ke nou genyen chak jou ki ap miltipliye yo? Nou vin mande Leta èske se wè l pa wè ou èske se espre l fè? Paske si nou menm ki pa konpetan nan domèn nan, paske n ap viv sitiyasyon an, nou konstate fè yo, nou wè kisa si n te nan plas la k t ap nesesè pou n fè. Men yo menm ki konpetan, kisa yo fè? Byento 1 an, menm di yo pa di anyen. Yo pa di kwakseswa, menm espwa yo pa ba nou. Yo pa di nou pran pasyans pou tèl delè, men yo sèlman kite nou nou vwe a nou menm. Chak jou n ap vin pi mal, sitiyasyon nou ap anpire pi plis chak jou, nou sèlman la, n ap gade pitit nou yo k ap mouri nan men nou. N ap gade pitit nou yo ki grangou chak jou, nou pa gen yon moso pen pou nou ba yo. Men poutan nou te konn okipe yo lè n te lakay nou. Kisa nou fè n ap peye? Kisa Ayisyen, popilasyon ayisyèn nan menm fè l ap peye ki fè a chak fwa, olye ke sitiyasyon nou ta amelyore, men pito chak jou l ap vin pi mal. Nou vin mande Leta, nou pa gen pou nou kontinye ap viv nan abri yo. Nou pa gen pou nou fin fè ane a, nou pa gen pou nou fè ni 2 ni 3 zan, se pou l degaje l, pou l retabli lòd, pou li pote reparasyon pou moun ki fè pèt yo, dekwa pou moun yo ka tounen lakay yo e pou timoun yo k ap viv nan abri yo ka reprann chimen lekòl. Paske pa gen sosyete san edikasyon. Kòman nou pral fè avèk nou ta nou ta ka. kapab di avèk jenès ke nou pral genyen la yo, san ke timoun sa yo pa al lekòl? Kisa yo pral devni? Yon jou, y ap gen pou yo okipe plas Leta yo tou. Men yo pa t fòme. Èske se pa pi mal yo pral pi mal? Èske nou menm ki te fòme, gade jounen jodi an, moun Kafoufèy, moun tan lòt zòn twouve nan lari? E timoun sa yo ki pa fòme, lè yo rive ap okipe plas nan Leta, ki desizyon serye yo pral ka pran? Kòman yo pral ka fè pou yo reponn ak egzijans popilasyon ke yo pral gen pou y ap dirije a? Leta, nou mande w jodi an, fè mwayen pou nou tounen lakay nou e kreye mwayen pou timoun yo, yo twouve reprann chimen lekòl. Mèsi.